Bonjour, bonswa, kòman nou ye? Byenvini ankò yn fwa sou chanèl pa w la. Jodi an nou kontan pote yon nouvèl videyo pou ou menm kote nou pral pataje ansanm avèk ou top 10 animo ki pi danjre nan mond lan. Pa ezite bay videyo a yon like si w apresye ide a, abòne ansanm avèk chanèl la si w poko fè sa e aktive ti klòch notifikasyon an pou ka pa rate okenn nan videyo nou yo sou chanèl la. Ou te toujou konnen ke lyon se wa dè zanimo, pa vre? Men èske w konn pou ki rezon ki fè yo di w lyon se wa dè zanimo? Èske se paske l pi danjre oubyen paske l pi mechan? Eben, gade videyo a jiska lafen pou w kapab wè kiyès nan animo ki pi danjre nan mond lan. An dizyèm pozisyon nou gen bèt sa li rele le dragon de Komodo. Yo fè nou konnen ke se le plus grand lézard vivant. Se pi gran leza ki vivan. Yo di w li viv nan sèten il tankou Idonezi e parvini an rekòlt de viktim d'une seule mesure, morsure. Bèt sa lè l mòde w, li pa kite anyen pou ou, nan yon sèl mòde sèlman li tou viktim ou. Pa panse ke l pral pran pil tan pou l viktim ou nan plizyè mòde. Ok. Yo di w ses dents dentelées déchirent la chair de sorte quelque le poison qui provoque la paralysie musculaire. Dan l yo li menm li gon pwazon ladan li. E pwazon sa depi l pike w li tou paralize tout misk ki gen nan kò w. E sè ke ou tou pèdi konsyans ou lè bèt sa mòde w. Sè ke yon sèl mòde sèlman ke l ba ou, ou tou egare e ou pa gen anvi viv ankò. Yo klase li an dizyèm pozisyon kòm bèt ki pi danje nan mond lan, li rele le dragon de Komodo. An nevyèm pozisyon, nou genyen lous. Yo fè w konnen il semble si docile et mignon. Pa vre? Lè ou gade lous, ou wè se yon trè bèl bèt blanch ki vrèman joli. Men poutan, humm, yo fè w konnen tou, l'ours est le plus grand mangeur de chair sur terre. Bèt ki manje plis chè sou tè a, li rele lous. Li nouri prensipalman de fòk. Men, yo fè w konnen ses pattes sont équipées de griffes qui peuvent disséquer n'importe quel être vivant. Pat li sèlman ke l poze sou ou, li gentan mete tout anndan w deyò. Yo di w li pa pè pou l atake lòm e pafwa, an ka de danje ou famin, li kapab atake e manje lachè imen. Men, Youn nan avantaj ke nou genyen, li pa viv kote tout moun ap viv. Li viv nan yon kote ki rele Antarktik. Nou konnen yo toujou di li a 5 kontinan, men se 6 kontinan ki genyen. Sizyèm nan ki se Antarktik lan, li menm li inabitab. Se lous lan sèlman ki viv ladan l paske lous lan li gen yon kò ki kapab reziste avèk fredi sa. Paske kote Antarktik lan li menm pa gen moun ki kapab viv ladan l tèlman l fè frèt, men se sèlman lous lan kapab viv nan andwa sa ki se Arktik la. Nou genyen Uityèm pozisyon ki se pieuvre aux anneaux bleus. Se trè, li trè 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 toksik. Yo di w se yon espès marin ki pi danje nan mond lan. Sa vle di se youn nan espès marin yo ki vrèman danje nan mond lan. Yo fè w konnen ti peti animal sa, li repandi pami o laj dè kot afrikèn e japonè. Sèke se nan kot sa yo ke l rete. Yo fè w konnen li gen yon pwazon ki mòtèl, e menm pou lòm. E le pire, yo di w kliyan yo li gen yon, li pa gen antidòt. Ok, sèke se yon pwazon, depi bèt sa li mòde w, depi pwazon antre nan ou, pa gen lòt bagay w ap kapab fè, w ap mouri sur le champ, paske pa gen antidòt pou pwazon sa. Men yo fè w konnen tou, pwazon an tèlman danje, li depase yon pwazon ki rele cyanure jiska 10 000 fwa. Ok, cyanure nan li menm son pwazon ki vrèman danje, Men tandiske pwazon ki nan pyev ozanoble an, li depase l 10 000 fwa. Tèlman pwazon pyev ozanoble an, li danje anpil. Pa bliye m di w, li pa gen antidòt. Depi l pike w, pa gen lòt mwayen ankò, w ap mouri. Ok, an uityèm pozisyon nou te gen pyev lan, enben kounye a an setyèm pozisyon nou gen ipopotam. M rete kwè ke w pa t ap janm panse si ipopotam te ka pi danje, an setyèm pozisyon. Yo fè w konnen lipopotam se twazyèm pi gran mamifè omond lan, aprè nou gen elefan ki an premye pozisyon, nou gen rinosewòs ki an dezyèm pozisyon, ebyen ipopotam ki an twazyèm pozisyon kòm pi gwo animal nan mond lan. Men yo fè w konnen ils sont très répandus nan zòn Afrik yo. Men yo fè w konnen ipopotam li responsab de plis mò imen sur le continent que d'autres animaux plus craints. Sa vle di, si nou wè lyon nou t ap kouri, si nou wè tig nou t ap kouri, si nou wè pantè nou t ap kouri, si nou wè leyopa nou t ap kouri, si nou wè lous nou t ap kouri. Pa vre? Men epoutan, ipopotam se bèt ki responsab plis moun ki mouri e nan kontinan Afrik lan. Nou gen le cheval de rivière. Yo rele l tou le cheval de rivière. Yo fè w konnen est l'un des animaux les plus agressifs du monde et compté parmi les animaux les plus dangereux d'Afrique, à savoir l'hippopotame. An sizyèm pozisyon, nou gen le grand requin blanc est décrit comme le tueur silencieux de la vie marine. Se ke si yon moun ou tonbe nan dlo, epi w al arive echape w sou yon reken blan, l ap vrèman devore w. Men, m vle fè w konnen reken an, youn nan bagay ki atire reken, se le sang. Se ke depi reken an li menm, menm lè w wè l anba dlo, depi yon moun blese, l ap pran sant san anba dlo a. Ebyen, dèke li pran sant san an, li a la rechèch. Ki kote san sa soti e ki kote l vin arive jwenn li? Ebyen, le menm moman an, li ap atake w. Yo fè w konnen, commence alors une recherche spasmodique de ce fuite, se ke ti san sa ke l pran sant lan, l ap chache l. Yo di w, selon une analyse réalisée en 2012, il y a 272 attaques non provoquées, a été déclenchées simplement par la nature agressive de cet animal contre les humains. Tande, 272 atak. Se ki tèlman ke pwason sa li danje anpil ki se reken blan. An senkyèm pozisyon nou gen le buff noir. Le buff noir, si w byen gade l w ap wè l ta vle sanble avèk yon bèf, pa vre? Enben, se pa bèf. Yo fè w konnen le buff noir africain, également appelé buf noir. Yo rele l bif afriken oubyen yo kapab rele l tou bif nwa. A été rebaptisé Black Death. Wè Black Death. Yo di w c'est un animal extrêmement imprévisible qui tue plus de 100 personnes, 200 personnes par année. Se yon animal ki tiye 200 moun pa ane. Hein? Même les lions craint cet animal. Tande, menm lyon pè animal sa ki trouve son habitat naturel en Afrique. Se an Afrik sèlman li ye. Menm lyon pè apwoche le buf noir tèlman li danje. Li tiye 200 pèsòn pa ane. Se senkyèm animal ki pi danje nan mond lan. An katriyèm pozisyon, nou gen le crocodile. Nou konn sa deja. Yo fè w konnen les crocodiles sont responsables de plus de 2000 décès par année. Krokodil, li tiye plis ke 2000 moun pa ane. Les régimes alimentaires comprennent, comprend une large gamme de viande. Il se nourrit également des carcasses mortes. Tande, 2000 pèsòn pa ane, se krokodil ap tiye. Li klase an katriyèm pozisyon kòm bèt ki pi danje nan mond lan e se de vyann ke l nouri. An twazyèm pozisyon, nou gen le lyon. Nou te toujou renmen konnen ke lyon se wa dèzanimo. Ki rezon ki fè lyon se wa dèzanimo? Akoz de kouwòn nan. Ebyen, fò w konnen le lion, en plus de porter la couronne du roi de la jungle, se sa k fè lyon devni rwa dèzanimo. Fonksyonman de viv yon lyon, se fonksyonman de viv yon wa. Lyon le pli souvan, sitou pou mal lyon an, se moun, se femèl lyon an k al chache manje pou l ba li. Ok? Lyon an li menm kòmsi l kouche epi femèl la al chache manje pou l ba li. Men, se ke fonksyònman lyon an, yo vin klase l kòm wa dè zanimo. Men pa vle di ke se wa animo, ke animo ki pi mechan nan mond lan. Youn nan bagay ankò, lè yon lyon gwonde, tout bèt kouri. Sa vin fè ke yo vin klase wa dè zanimo, paske de lòt bèt yo lè yo gwonde, tout lòt ti bèt yo ret, yo toujou rete la. Men lyon depi l gwonde, tout bèt pran kouri. Sa ke lyon an sèlman, rijisman l lan fè tout bèt anvi kouri, men se pa anyen vre. Ok, se pa paske lyon pi mechan ki fè yo klase l wa dè zanimo. Se fonksyonman de viv li avèk kouwòn nan epi lè l gou avèk rijisman l lan e lè l riji, a monchè tout bèt ki te nan forè a tout tande. Enben sa vin fè ke yo klase lyon kòm wa dè zanimo. Yo fè w konnen tou se youn nan se se twazyèm bèt ki pi danje nan mond lan paske li tiye anpil anpil moun e l nouri de chè e l atake tout lòt ti bèt. Youn nan bagay ke yo fè w konnen lyon an, li yo anrejistre anpil atak de lyon. Pafwa lè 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 touris yo al vizite lyon nan forè a, e li atake machin yo. Ok, anpil machin atake e l responsab anpil desè pa ane. Ok, sa ke yo pa ka konte konbyen moun ke li arive tiye pa ane. Sa ke se pa anpil. Ok. Enben, an dezyèm pozisyon, nou genyen le serpent. Ok, nou genyen le serpent. Yo klase sèpan an dezyèm pozisyon kòm bèt ki pi danje nan mond lan. Yo fè w konnen les espèces les plus toxiques se trouvent en Afrique. Sa ke bèt ki pi danje yo, se an Afrik yo sitiye, an Amerik di Nò e an Azi. Pa egzanp, le cobra asiatique. Ok. Nou gen le cobra asiatique, se yon kobra, se yon, se yon sèpan ki vrèman, vrèman danje nan mond lan. Yo di yo sètènman par le plus toxique, mais il cause plus de 50 000 décès par année. Kobra sa ki ap pale a la, li tiye plis ke 50 000 moun pa ane. Se pa 50 moun non, 50 000 moun pa ane. Yo fè w konnen chak ane anviwon 2 milyon pèsòn soufr de morsure de sèpan. Se ke, imajine w, pa ane, plis ke 2 milyon moun ap soufri akoz yon sèpan ki mòde yo. Sa vle di, sa prèske sa k mouri evalye a 50 000. Se ke ou wè, sèpan se yon bèt ki vrèman danje, sitou pou le cobra asiatique, egalman apele kobra endyen ou kobra a linèt. Yo fè w konnen tou, li pa pè atake moun, depi l wè moun l ap kouri vin jwenn moun nan, il est agressif et son venin contient une substance toxique qui agit comme une cardio et neurotoxique. Se ke sak pwazon sa, se yon pwazon ki mòtèl. Si w kite kobra sa mòde w, humm, afè lavi an l ap difisil pou jwenn lavi an. Men, gen antidòt pou li kanmenm. Ebyen, an premye pozisyon, bèt ki pi danje nan mond lan, yo rele li elefan. Humm! Nou pa t janm panse sa? Nou te konn toujou panse se lyon ki pi danje nan mond lan. Ebyen, se elefan. Ki rezon ki fè se elefan ki pi danje nan mond lan? Pa rapò avèk pwa e kapasite ke l genyen. Sa vle di, lè elefan rantre yon kote, li ka fè gwo dega. Yo di w, le plus grand mammifère terrestre vivant en Afrique et dans certains pays d'Asie. Yo fè w konnen tou, se se sans aucun doute l'un des animaux les plus intelligents du monde. Ebyen yo fè w konnen tou, elefan, pa gen dout nan sa, se youn nan animo ki pi entèlijan nan mond lan. Il semble amicaux et gentil. Sa vle di, li sanble janti e n toujou renmen gade fim Wonbak, kòman Wonbak alèz anpil avèk elefan. Men, dans un moment de colère, un éléphant peut être extrêmement mortel. Sa vle di ke lè yon elefan li an kolè, sa l jwenn l ap kraze. Se premye bagay elefan gen lakay li. Sa l jwenn l ap kraze. Menm yon machin l ap kraze l. Wè. Ok, menm yon B4, menm yon moto l ap kraze l. Se ke yo pa sèlman aksantye bèt ki pi mechan sèlman se lè l atake moun. Nou menm lè nou wè mechan, nou wè atake moun sèlman. Men non, elefan li menm pa rapò a gwosè e fòs ke l genyen, sa l jwenn nan l ap atake l. Yo fè w konnen elefan attaque un village et détruit quoi que ce soit avec son énorme force. Sa vle di, yon elefan lè l atake yon vilaj, menm yon kay, si l jwenn posiblite l ap kraze l. Se ke sa fè yo klase elefan kòm premye bèt ki pi danje nan mond lan. Kesyon, Èske w konn konbyen tan yon elefan fè pou l viv? Ou pa t janm konn sa? Ebyen jodi a m ap fè w konn sa. Yon elefan li viv 100 tan. Aprè 100 tan, menm lè w pa t tiye l, l ap mouri. M te kontan anpil pou m te kapab pataje ti videyo sa ansanm avèk ou. N ap rekwaze ankò trè byento. Pa bliye like, pataje e kòmante, sa ap fè nou plezi anpil. Tchaw!